Sè m ak frè m nan peyi Dayiti, se mwen menm ke nou konnen byen, Mirlande Manigat, kandidat a la prezidans, sitwayèn Mirlande Manigat. M ap fè deklarasyon sa a solanèl e m p ap fè l avèk kè kontan, paske m ta prefere fè yon lòt deklarasyon jodi, jounen jodi a, kote Ayisyen, Ayisyèn te gen okazyon pou yo te bay dizon yo, pou yo chwazi moun ke yo vle kòm prezidan, kòm senatè, kòm depite. Men sepandan, nou konnen l deja, piske tout radyo deja pale de sa depi granm maten. Nou konnen tou sa k ap pase nan peyi a, patikilyèman nan depatman Lwès la. Kisa nou wè depi maten? Nou konstate ke, tankou m te di l avanyè, paske yo te avèti m ke se sa k ta pral fèt, gen de moun inite ki dòmi nan biwo de vòt yo. Kouman sa ta kapab fèt si CEP a pa konplis? Answit, apèn biwo yo louvri, yo anpeche yon mandatè ki pa inite antre nan biwo de vòt yo. Kouman sa ta kapab fèt si inite pa t kontwole tout biwo de vòt yo? Answit, yo anpeche sitwayen yo menm antre nan biwo de vòt la pou yo vote. Gon siy ke yo fè avèk men yo, youn konprann lòt, yo konnen ke se moun ki pral vote inite, yo kite yo antre, lòt moun, yo pa kite yo vote, yo pa kite yo antre. Kouman fè ke granm maten, toupatou, y ap jwenn urn ki deja plen, e moun ouvri urn sa yo, kisa yo jwenn ladan yo? Yo jwenn yo jwenn tou kwaze o Jude Célestin. Sa pa kapab fèt. Nou mande moun yo kenbe urn sa yo, pa dechire yo, pa boule yo, kenbe yo kòm prèv. Apati de sèten moman nan tout peyi a, yo di ke eleksyon fini. 10 zè di maten, eleksyon fini, pa gen bilten, tout bagay fini, tout moun mèt rantre lakay yo. Se poutèt sa ke solanèlman, m ap mande ke yo anile eleksyon yo, paske sa k ap fèt depi maten an, se pa eleksyon, se brigandaj. M ap di sa pou popilasyon nan depatman de Lwès e nan tout 9 lòt depatman yo. M ap di sa pou manm KEP a, pou yo konnen kisa pou yo fè. Si efektivman, jan yo te di l la, yo vle fè eleksyon kòrèk, se pou yo konstate ke gen yon pati, le parti au pouvoir, k ap fè brigandaj pou eleksyon pa fèt nòmalman. M ap di sa pou gouvènman li menm, paske genyen manm gouvènman an, genyen ògàn gouvènman an, genyen materyèl gouvènman an k ap kolabore nan brigandaj sa. M ap di sa pou kominote entènasyonal la, osi byen òganizasyon peyi, ONG, obsèvatè, près entènasyonal la ki isit la, pou yo pa di ke yo pa t konnen, pou yo pa di ke se pa vre, pou aprè midi a, yo pa vin fè yon deklarasyon solanèl e ke yo di ke tout bagay pase kòrèk. Mwen mande anilasyon eleksyon, men m ap prevni, mwen toujou kandidat a la prezidans e m ap pwochèn prezidant Dayiti.